Madam, mesye, mwen toujou anndan Dèlma 6, m ap rapousuiv avèk seri de repòtaj yo. Fòk mwen di nou, jodi a se yon repòtaj espesyal. Le poukwa mwen mete pye m atè anndan Dèlma 6, m ap pèmèt nou viv tout bagay ki genyen anndan Dèlma 6. E madam, mesye, jodi a la, nou genyen e n ap mete an valè. Alò, lè nou di n ap mete an valè, sa pa vle di n ap fè yon pwomosyon pou zak banditis nan peyi a, ni n ap fè pwomosyon tou pou nèg ki kenbe zam ilegal nan men l nan peyi Dayiti. Men nou konnen Babekyou li menm, non l sonnen trè fò nan peyi Dayiti, konsènan sa ki gen a wè avèk G9 alye an fanmi manyen youn manyen tout. E Babekyou li menm ta anpil moun ta pran l pou yon revolisyonè e yo menm atribiye l avèk Che Guevara. Enben, madam, mesye, la m anndan Dèlma 6, nou kapab gade imaj yo la. Ebyen, madam, mesye, nèg yo vle imòtalize BBC. Ben, madam, mesye, n ap avanse, n ap pèmèt nou viv kòman bagay yo ye anndan Dèlma 6. Fòs revolisyonè G9 alye an fanmi, manyen youn, manyen tout. Ben, men kijan bagay yo ye. Bon, madam, mesye, ann gade imaj sa a. Imaj sa a, fòs nou se tèt ansanm. Babekyou nan tèt, Sonsonn, Iska, Ti Jinyò, Mikanò, Krisla, Matyas, Djouma. Ben, madam, mesye, chen an depòte Kòlsonn, Makenson, Mèsidye, Tayson, Maksim, Jenès, Jonès, ben, Obama, Tchèlè, Yèyè. Ben, madam, mesye, la, n ap gade sa yo la, sa se lis non tout nèg ki fè G9 alye an fanmi, manyen youn, manyen tout. Alò, lè nou di G9 alye fanmi, manyen youn, manyen tout. Ann fè yon ti zoom ankò pou nou wè la. Babekyou 1, Sonsonn 2, Iska 3, Ti Jinyò 4, Mikanò 5, Krisla fè 6, Matyas fè 7, Djouma fè 8, Chen an fè 9, Depòte 10, Kòlsonn 11, Makenson 12, Mèsidye 13, Tayson 14, Maksim 15, Jonès 16, Obama 17, Tchèlè 18, Yèyè 19. Madam, mesye, sa, pou moun ki pa t konnen, enben, jodi a la, nou bay scoop la, men lis non nèg ki anndan G9 alye an fanmi, manyen youn, manyen tout. Al pran sa. Ben la, madam, mesye, n ap avanse pou la belle équipe. La belle équipe. La. Men ni la. Madam, mesye, repòtaj espesyal sou Dèlma 6. Alò fòk mwen di nou, n ap prezante Dèlma 6 dans son ensemble. Lè nou di n ap prezante Dèlma 6 dans son ensemble, sa vle di tout sa ki gen a wè avèk G9 anndan Dèlma 6, men madam, mesye, n ap pote yo ba nou sou yon plato an ajan. Ok, brother, kounye a la, ki kote nou prale menm? N ap avanse. Men madam, mesye, la n ap kontinye avanse. Yo, ou pa ka kontwole tout kòb sa a pou kont ou, man. Poze, man. Bon, madam, mesye, n ap avanse. Kidonk la, nou pral soti. Bon, donk kounye a, kote nou prale? N ap kontinye monte nan 6. Nou pral nan 6 anlè toujou? Ok. N ap kontinye monte. Nou prale nan 6. Patwon, kijan w ye? Kòman w ap viv nan zòn nan la a? Bon, patwon, si tèlman m pa yon moun ki ret nan zòn nan, pase ou konnen malere m ye, ti djòb m ap fè, m vin fè ti djòb sa a la, men se travèse m ap travèse pou m rive nan estasyon Gonayiv. Ah, ok, ou pa nèg zòn nan, se pase w ap pase? Wi. Ok, men pandan pasaj ou nan zòn nan la. Non, m pa gen pwoblèm, okenn pwoblèm avèk tout jenn gason ki nan zòn nan, ak tout pèsonaj ki nan zòn nan. Ok, nèg yo akeyi w trè byen, nèg yo pa fè presyon sou ou? Wi, m pa t ka moute bouwèt la, jenn gason yo ban m sekou, yo moute bouwèt la ban m. Ok, sa vle di ou pa nèg zòn nan, se travay ou vin travay bò isi a? Wi. Ok, depi yon sèten tan, èske, bon, depi tout tan w ap frekante Dèlma 6, èske sa poko janm rive nèg yo agrese w anndan an? Bon, mwen gen pitit mwen k rete tout nan 6 bò Fiyolo yo, bon, yo pa gen pwoblèm non. Ok, tout bagay anfòm? Tout bagay trè, trè poze. Ok, dakò. Wi, trè pozitif. Ok. Ok, mèsi. Ben, madam, mesye, n ap kontinye. La n ap sòti. Nou ale li yo. Madam, mesye, fòk mwen di nou mwen menm, mwen kòmanse bouke filme kay ki boule. Paske pou kay ki boule mwen, mwen anndan la, mwen menm m pa santi m ka kontinye filme ankò. E lè mwen di sa, se pa yon fason pou m destabilize oubyen pou m pran klan advès la kòm yon bèt nwa. Pou m pran tout non nèg yo di yo, moun nèg yo di yo kòm bèt nwa. Men mwen menm, mwen se yon jounalis, m ap di sa m wè a. Pa bliye, jounalis pa fè nouvèl, jounalis bay nouvèl. Menm jan m ta rive nan klan advès la, m wè bagay yo, m ap di l menm jan. Kèlkeswa sa k pase, mwen menm mwen la pou m rapòte l jan l ye a. Men madam, mesye, m ap fè yon ti avanse, yon fason pou m ka pèmèt moun yo genyen yon ide kòman bagay yo ye anndan Dèlma 6. Fòk nou di, la nou kapab remake, e bagay yo kraze. E enfòmasyon ta fè kwè nèg yo te vin a traktè. Yo fin kraze kay, yo mete dife. Yo kraze, yo brize, yo met dife. Men la nou kapab gade imaj yo. Kidonk la, madam, mesye, n ap gade kay sa la li menm. Li boule. Li boule. Fon ti avanse. Tout sa yo se kay ki boule, madam, mesye. N ap gade kay sa la, yon kokennchenn kay. Yon gwo kay. Ben, malerezman, nèg yo boule l. Nou kapab gade kay la pi byen la. Men madam, mesye, se kay sa. Nèg yo te vini, yo kraze kloti la. Epi yo kraze, yo boule. Nou gade yon lòt kay ankò. Nou di la tout espas sa. Nèg yo kraze l, yo boule l. Kapab gade, enfòmasyon ke nou rive jwenn fè kwè ke nèg yo te vini a traktè e nou kapab gade imaj yo vrèman. Sa yo se traktè ki kraze l. Fon ti avanse. Ay! Ay! Vwala, madam, mesye, mwen toujou anndan Dèlma 6. E fòk mwen di nou, e fòk mwen di nou, madam, mesye, nan liy kote m ye a la a, li pa osi fasil, mwen menm kòm jounalis, m ap jwe kwen pou m pran kèk imaj. Wè anba m nan la a, kote m ap zoome a la, madam, mesye, se nèg. Brother, anba la, se nèg maya yo k anba a? Nèg maya yo. Men madam, mesye, si nou ta wè, si nou ta wè sa ki separe nèg yo, mwen m pa wè pou ki rezon nèg yo ap batay. Poze tèt nou kesyon, ki objektif batay la? Pèsonn pa konnen. Men an nou gade byen pou nou wè. Wè la a, anviwon 200 mèt, nèg maya yo pi ba m nan la a. Men y ap batay, y ap goumen. Pou ki rezon? Nou pa konnen. Antouka, madam, mesye, antouka, madam, mesye, Si nèg yo ta fè lapè, si nèg yo ta fè lapè, m panse lapè a ta bon pou pèp la. Si nèg yo fè lapè, m panse lapè a ta bon pou peyi a. Men madam, mesye, la fòk mwen di nou la m nan yon liy la ki pa tèlman osi fasil. Pase kote m ye a m travèse yon va pou m pran imaj sa a. E fòk mwen di nou nenpòt, fòk mwen di nou li pa osi fasil. Ok. Bon, m travèse yon va, madam, mesye, pou nou pran imaj sa la. Men kijan bagay yo ye la. Nou wè kote m kanpe la, m ap zoume anba la, se nèg maya yo ki anba. Anviwon 200 mèt. Pa gen anyen ki separe yo. Men pou ki rezon tout batay sa yo? Èske Leta pa pran responsablite l pou pasifye tout zòn nan peyi Dayiti? Èske nèg yo pa fè yon konpwomi? Èske nèg yo pap chita pale yon fason pou peyi a ka vivab, yon fason pou ti malere ak ti malerèz yo kapab viv trankileman? Paske a chak fwa gen jan de reprezay sa yo, se yo menm ki viktim. Nou sot gade anpil kay ki boule, e gen nan yo menm ki pale ki di se bon pye yo ki sove yo. Ebyen fòk nou di madam mesye, kraze brize a, tire bal tout jounen an, tout nannuit, nèg ki gen zam yo nan men yo a, yo pa fasil viktim, men se ti pèp la, se popilasyon an ki viktim. Antouka, batay sa a, n ap swiv li, nou poko konn kijan l ap fini, men nou ta swete bagay sa a fini, e nou ta swete l fini an byen tou. Paske ti malere, ti malerèz nan peyi Dayiti yo merite yon myezèt. Madam, mesye, an nou gade imaj sa a. La se yon lekòl ki anfas mwen, Sant Klasik. Kòman, brother, kòman lekòl sa a rele menn? Se kisa? Men make ladan, Klasik Juvenil. Juvenil? Sant Klasik Juvenil. Ben, daprè enfòmasyon ke m fèt jwenn la, fè kwè ke lè nèg yo te antre, yo te antre avèk traktè, yo kraze yon bò, an kapab di yo kraze yon bò nan kloti lekòl la, yo kraze baryè a tou, e depi lò lekòl la tou fèmen. Bon, madam, mesye, ann gade, ann fè yon ti avanse, n ap antre anndan lekòl la. Nou konnen kisa lekòl reprezante partout dans le monde. Men fòk nou di, lekòl la fèmen. Timoun yo lage wozabwa. E fòk nou di anpil moun tou deja kite Dèlma 6 depi lè atak la yo pa rete. Yo ale, yo kite Dèlma 6 e fòk nou di tout sa yo se sal de klas. Men madam, mesye, tout sal de klas sa yo, ben, pa gen anyen k ap fonksyone. Lekòl la fèmen. Men sèl sa ki rete nan lekòl la, se yon grenn ban. Menm tablo pa rete anndan lekòl la. Bagay yo konplike nan peyi Dayiti. Madam, mesye, sa se Sant Klasik Jivenil de Dèlma 6. Se la mwen ye. E fòk nou di, enfòmasyon ta fè kwè ke nèg yo te vini avèk traktè, yo kraze baryè lekòl la, depi lò lekòl la tou fèmen. Mwen si te ka tou pran konsa, nou tou vin tou desann anba. Nou pran nan la, nou tou desann. Ok, n ap kòmanse depi anlè la? Ok, ann ale non. Madam, mesye, fòk nou di mwen gen yon nèg ansanm avè m k ap gide m, paske nou konnen mwen menm m pa konn tout espas yo. Ok, nou ka kòmanse depi la? Kòmanse nenpòt nan sa. Ok. Sa e biznis sa yo, e gentan yo gentan fè ti reparasyon ladan yo. Ok, la yo, sa yo se moun ki apèn. K ap fè ti reparasyon. K ap fè ti. Job! Job! Ale kò. Kidonk sa yo se, kisa k te la menm? Sa e ti biznis moun te konn ap degaje yo. A di traktè a chèn nan kòmanse depi la, li kòmanse kraze pou jiskaske li rive anba. Èske se yon sèl jou nèg yo fè sa? Yon sèl jou. Men konbyen tan nèg yo te ka fè anndan nan lè yo antre konsa? Monchè, nèg yo antre nan maten bonè, nèg yo fè anpil tan anndan. Vè kilè konsa yo te sòti? Yo sòti bò zòn 4 è pral nan 3 zè. Ayayay, yon gwo operasyon. Gwo operasyon, lòt tout bagay, nèg maya, bèbè, ti mas, tout nèg sa yo melanje fè yon sèl. Pil moun ap piye kay moun, rantre anndan maya avè yo. Nèg yo bout chòt, tout pantalon B, chemizèt lapolis epi yo pa gen bòt nan pye yo, se sandal ki nan pye yo. Yo pa gen bòt nan pye yo, se sandal, yo met jile, inifòm lapolis, nèg bèlè. Melanje a nèg maya, nèg ri ti mas. Se yo menm ki kraze tout sak la. Se yo menm ki kraze. N ap fè yon ti avanse pi devan. Tout sa yo se ti biznis ki te la. Ti biznis ki te la. Moun k ap fè te degaje, degaje vann ti byè. Ni espas sa a tout kraze a? Espas sa a tout kraze nèt. E ti biznis ki te la.